Hello guys, sa k ap fèt? Jodi a, videyo m fè jodi a, jis m vin pote yon sòt, yon tès avè nou. Tès sa ki kote yon videyo ki tris anpil. E kote ke m pral teste mennaj mwen. So, m wè si l renmen m vre. Pandan ke l ap di l ki renmen m, li renmen m anpil. So, m te chwazi pou m pase l tès sa. Ann swiv avè m. Se jis yon ti pòm m te pote pou ou. So, m pa t gen kòb, yon ti pòm m t achte. Pòm nice anpil wi cheri. Ya, m konnen. Cheri, m renmen w anpil wi. Bon, dèfwa lè w di m sa, m toujou gon ti jan. Toujou pè. Pa vre cheri, m pa pito pou pèsòn. Sa bon moun m ap pito pou li. Ou serye cheri? Trè serye. Se pou di m kanmenm, m ap eseye konprann men m pa fin kwè. Sa k fè w pa kwè? Dèfwa ou konnen, dèfwa moun nan konn vye mo, so li konn pa Se pa vre cheri, mwen m trè sensè. Vrèman ak tout kè. Ak tout kè. Kòm moun di m, m ap eseye wè si m ka konprann. Ok? Aprè sa tout bagay anfòm pou ou? Wi, tout bagay anfòm. Byen, w fin manje ti pòm nan wi cheri. Ou konn sa m renmen. Wi cheri, ou konnen. M gen gou pou maten. M konn sa. Aprè sa tout bagay anfòm nèt? Tout bagay anfòm nèt. Ok. Byen, cheri, ou konnen nan ti degaje m ye an, nan ti djòb sekirite a. Ah wi cheri. Lè a genlè rive m pwale. Fò w ale cheri pou w pa pèdi ti djòb la. Ya m pwale la men m pa konnen. Malgre w nan sekirite a pa bliye ekri m non cheri. M ap ekri w byen. Byen ok. Cheri m pwale. Ok cheri. Mete nan bagay la. Gyèt mesye. Fanm nan ap di ke li renmen m, li renmen m. Bagay sa banm pwoblèm. Fò m ta fè yon jan pou m teste manzè pou m wè èske manzè renmen m tout bon. M gen si m sa, manzè pa konn nimewo a ok. M konn sa m pral fè, m gon ide ok. Oh oh. E pa se anglè moun sa ekri m? Genlè kèk dyaspora? Oh oh. Jan m renmen dyaspora. Manzè di m li pa pale anglè, ok. Ban m rele l pou m wè. Alo? Hello, how are you? Oh, bonswa. Se yon dyaspora ki ekri w la. Ou pa eskize m dèske ke m rele w. Ah, ok. Ou se yon dyaspora, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, m fèk antre Ayiti, m se premye fwa ke m vini Ayiti. M fèt Boston, m fèk antre Ayiti. Mwen t ap sou gwoup la, so m wè nimewo w, epi just sa enterese m, m wè ou ka anfòm. Epi m just te ekri w. Ebyen, ok. So, m pa konn kòman w konsevwa sa, but se tankou ou pa gen, tankou m selibatè, m pa gen mari, m selibatè, m pa gen mennaj. Pa bezwen enkyete w pou sa. Ah, ou serye ou pa gen mari? Non, m pa gen mari, m pa gen bagay konsa. Ok, ebyen, donk nou ka fanm. Jan m renmen dyaspora. Wi, mwen m soti Boston, donk. Ebyen, ok. Kilè n ap ka wè? M pa konnen, men nou ka wè. Ok, m byen gentan anvi wè w la wi. Ou gentan anvi wè m? Oh wi. Bon, ebyen, sa vle di ou deja yon moun chè pou mwen. Oh wi. Bon, m konprann. Ebyen, m pa konnen ke kilè n ap ka wè. Ou konnen. Ebyen, ok. Lè w prè, wa di m silvouplè. Bagay yo jan yo ye la. Ok. M pa gen pwoblèm, m gen pwoblèm vin wè m ak ou. Ok, men sa ou fè. Ban m adrès ou epi n ap wè jodi a menm. Ah ok. M rete rue 0. Ok. W ap wè kay la make. So, ebyen ok, aprè yon ti tan m pral rive sou ou. Ebyen ok, dakò. Ou mèt prepare w talè konsa mwen m pral prepare m ap rive sou ou. Ok. E pa gen pwoblèm, tousuit la m pral benyen. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Ok. Ok. Kounye a ban m rele manzè sou sim ban m nan. Li pa t konnen lòt nimewo a kounye a la. Kou sa deja pase la papa. Alo? Alo? Wi, kòman w ye? Wi cheri, ou menm? M byen wi. Mwen, m pa. E kòman tout bagay yo anfòm? Wi, tout bagay anfòm. E kisa w vle la kounye a? M chita, ban m di w cheri. E, ou konnen, m pa t konnen non, si m ta pral nan misyon, m ta gentan di w sa, men m pral nan misyon ak manman m. Ok, ou pral nan misyon? Ou konnen bagay levanjil sa, m pa t menm konnen menm non. Ah, ok, cheri, enben pa gen pwoblèm. So, kòm ou pral nan misyon, ou ka pa ka pale ak telefòn. Ebyen, lè w fin sot nan misyon, n a pale? Wi, m pa pral ak telefòn nan. Lè m vini, n a pale. Konbyen tan li ka dire konsa? Li ka dire semèn pou rive mwa, m poko konnen. Ah ben, ok, pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò. Sa tou malere bezwen fè. Kounya m gen dyaspora kounya, m gen dyaspora, m pa bezwen malere sa ankò. Alo? Alo, so m deja prèske rive lakay ou an. Ah, ou gentan prèske rive? So, ou mèt al tann mwen devan pòt salon an, m ap rive sou ou kounya la. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap vini, m ap vin jwenn avè w. Dakò, dakò. Oh oh, e kòm m te bay adrès kay la, epa li poko rive toujou? Ki dat sa pou dyaspora, epi l pa rele m. Bon, bonswa. Bonswa. Monchè, m te di w m ta pral nan misyon, sa w vin fè la a? Non, pase m ap pase, m pase wè w non. Ah cheri, m chèche ap vin chèche m, m te konnen se chèche ap vin chèche m. Men cheri, si m wè w m pa ka pa kanpe. Men cheri, ale non. So, depi m wè w cheri, fò w konnen fò m kanpe m pale avè w. M pa ka kouri ale konsa. An ou pa ka kouri ale depi w wè m fò w kanpe? Wi. Ebyen ok. Ebyen kanpe non. Sa w gen la cheri? Bon, alo? Alo? Pilou? Bon, dèfwa lè w di m sa, m toujou gon ti jan. Toujou pè. Pa vre cheri, m pap kite w pou pèsòn. Pa pou moun m ap kite w pou li. Ou serye cheri? Trè serye. Depi w di m kanmenm m ap eseye konprann men m pa fin kwè. Sa k fè w pa kwè? Dèfwa ou konnen dèfwa moun nan konn di yon seri de bagay. Se pa vre cheri, mwen m trè serye. Serye kanmenm. Bon. Dyaspora pou dyaspora se mwen ki dyaspora. Kisa? Mwen menm ki dyaspora. Cheri poukisa w fè m sa? Cheri but rezidans mwen tonbe, rezidans mwen tonbe ale m prale m pat ka pa pase pou sa. But m pa non oh ok poukisa non. Cheri ou kite m? Non m prale m prale kenpòt jan m prale cheri m ale rest in peace. Cheri ou kite m? Rest in peace. Aprè ke ou fin gade video an, wap abòne a chanèl la si ou potko abòne epi wap pataje video a e m kwè ke wap like video a e m kwè ke ou renmen video a. Se pou nou ke map travay, lè sa na banm ankourajman poum travay plis. Kite yon grenn kòmantè pou mwen, tanpri souple. Epi, se te Doktè Funny ki te avèw, jèn reyalizatè, jèn youtubè Okap. So, abòne chèn nan, pataje video, like, share, comment.